motherfucking D-O Double G. Kyèt men, m fè twòp tan selibatè. Ah, fò m gade jodi a menm. Fò m jwenn yon fanm wi jodi a mwen menm nan. M pap ka ret selibatè pou tout tan, tout nèg mwen yo gen mennaj, men papa m gen mennaj mwen, fò m jwenn Ah, ou pa ta believe that? M pa ka ret nan lari a konsa. Ou pa ta kwè sa? Bo devan mwen fè m bo tou mwen. Men, gade yon bèl chodi k ap nan ba la. Oh, m gen machin, m gen kòb, m ap tou bon sou li la, wi. Ban m tann li rive bò kote m. Vin pale w, Lady. Vin pale w, Sandy. Mwen menm? Konbyen moun ou wè la ou mande se ou menm m ap rele a? Kèk kalòt ou bezwen? La a non, ret an plas. Oh! Bon isit m pè nèg isit. Koze k gen isit? Wè m wè m gen machin, m gen kòb. Chyen menm Lady, depi lè m wè w anba a w ap mache a la, m tou enterese avè w wi. Oh oh, sa vle di la ou wè m, ou rele m, ou ta ban m kalòt, ou sesi kounye a w ap di ou renmen m, ou pa menm gen kòb timoun ou ye, kote m pral avè w? Ah, m pa menm gen kòb, m gen machin, m gen kòb. Ou gen machin, ou gen kòb, e sa m ap chèche? Mwen te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Oh! M pa ka ba w tout kòb la. Sa w ap di menm? W ap renmen avè m? Mwen menm m pa gen pwoblèm non, depi w gen lajan, w gen kòb, ou gen machin. Sa e kle machin nan bebe? Sa e kòb la? M ka manyen? Ou ka manyen pou ou ye. Pou mwen ye? Mèsi bebe. M pa bezwen. Si nou ansanm, m ba w kòb mwen. Fò w ban m prèv. Mesye, pa gen pwoblèm. Ou ban m kòb, ou gen machin, nou pral byen pase, pa gen pwoblèm. Ah, e konsa m renmen mwen menm nan. Exactement. Fon ti vire mwen cheri. Cheri mwen ki gen bagay sa. Gen bèl dan cheri. Vrèman bebe. Oh, m pral prezante w papa m. Pa gen pwoblèm. Byen ale. Fanmi sa move, move, move oh, move oh. Fanmi sa move. M ap chante chante sa. Dayè nèg ki te chante chante sa li mouri deja. M ap chante chante mò a la m mouri tou. Non, pa pa. Oh, li m ta m pa m ap chache w deja mwen. Ale ale ok. Epi mwen moun. Ale m pa w men la m ap rele chache w. Oh. Ah papa, m te la papa. M te kanpe anlè a la, m t ap chache yon ti fanm. Kote w t ap chache fanm nan? M la konnen fanm deja. Oh, men madanm mwen m prezante w. Kòman madanm ou an? Bonswa pè. Apa w ap rele m pè a? Pa rele m pè mwen an. Oh. Yon timoun yo ap rele m pè, epi ou menm ki moun ki non yon tifi. Fi a wè m, m ap pase lòt bò a la, m wè fi a, fi a bèl. A m kontan fi a. M tou pran fi a. Ti mesye, a kounye a lè m mete w lekòl dòk la, kounye a se fanm w ap chache. Antouka pè a, mwen renmen l, li renmen m. Kòman w renmen l, li renmen w? Y ap mete w nan prizon pou vyolans. Yo p ap mete m nan prizon, dayè mwen renmen l, lanmou nan lanmou pa gen bagay sa. Se yon timoun li ye wi. Li gen kòb, li gen machin, epi m renmen l. E ou konn sa w fè mwen? Al achte yon dlo mwen, swa depi talè m ap tann ou la wi. Achte l nan kòb ou pase m pa gen kòb menm. Achte yon ti dlo mwen, m ap tann ou la papa. Yon bon moun ye wi. Yon bon papa w genyen. Ale non, m ap chita tann ou la kote papa. Ok, atansyon. Ou pa bezwen enkyete w, e papa w. Pè a avanse, ban m fè ti chita. Oh, mwen mezanmi. Demwazèl, kòman w ye menm? Mwen byen wi, e ou menm? Ah, ou konnen. Apa sa, ou se yon bèl ti pitit wi. Oh, mèsi bokou. Mezanmi, ban mwen ti men l, waw, ti men l fen. Men w tou, men w fen. Men m fen tou? Wi. Oh, enben mèsi, enben mèsi. Ban m di w, ban m di w yon bagay. On timoun li ye wi. Ou ka renmen avè m pito. Mwen, oh, kòman m renmen avè w pito a? Ou ka renmen avè m, on timoun li ye wi. Antouka, ban m di w yon ti bagay. Pa di moun sa non, sa ap ret sekrè. Ou menm avè m kiyès ki gen plis kòb? Bon, ban m di w, e mwen, e pitit mwen, sa li gen plis kòb. Voye yo, voye yo lòt bò, wè machin mwen. Wè machin mwen enstale, wè. Oh. Enstale, wè. Oh, li bèl wi. Mwen, m pa ba w manti, mwen, m gentan renmen w la, m gentan renmen w. Gade pitit la, gade bon pitit mwen. Eh, m pral refè tès ADN, m konnen si l bon pitit mwen. Ah, m renmen l menm, m pa vle wè l. Ebyen, depi w gen plis kòb, m ap renmen avè w pito paske granmoun ou ye, dan ou gen plis kòb toujou. Ah, se mwen, tout isi a se mwen nèt wi. Se mwen m gen kòb wi. Vrèman, ou fè m te kontan avè w avan. Nan ka sa, leta p ap arete m, sa w panse? Ah cheri, epi tou on minè l ye. M t ap arete w wi si w pa t avè m. Antouka, m pa pral nan bagay ki ò lalwa, m avè w pito. Mache vre, mache vre. Oh, sa papa m fè? Papa m pran malè chet ble pou l te ka pran fanm mwen an. E pou sa m te di l, m t ap kite fanm nan avèk papa m. Wè, kote m pral montre papa m.